Sa se katriyèm Nwèl mwen gen okazyon pale avè w kòm prezidan. Sa ki pi enpòtan mwen vle di w, se mèsi. Mèsi, paske malgre moman difisil yo, nou kontinye ansanm e chak jou k pase, nou vin pi fò. Nou kontinye pataje menm vizyon pou peyi a. Yon peyi kote se pòv yo ki priyorite. Yon peyi kote gwo chanjman, tankou chanjman nan zafè kouran oswa rèv pou gen yon lòt konstitisyon, bagay sa yo ap vin pi pre pou yo tounen yon reyalite. Mèsi pou kouraj ou, fòs ou. Nou sou bon chemen an. On sèl ti efò k manke. 2021 se yon ane desizif pou n detèmine chimen Ayiti pou pwochen ane yo, pou n konsolide peyi nou tout reve a. Kote pitit nou ak pitit pitit nou ka grandi ak kè kontan, kote pa gen vyolans, kè kase, ni chenn pou mare nou. Martine avèk mwen ap swete n ak tout kè nou yon jwaye Nwèl 2020 ak yon bòn e erez ane 2021. Yon gwo akolad lanmou pou nou tout.